de sa ke nou genyen k ap disparèt, ke sa jèn yo genyen yo pa eksplwate kounye a. E pou m vini avèk emisyon sa a ki rele Tanbou Tradisyon. Se yon parantèz, e m kapab di w kounye a la, m ap travay sou yon pwojè ki rele Konbit Kiltirèl Ayisyen. Donk, si w vle m elabore plis sou Konbit Kiltirèl Ayisyen an, n ap vanse. Konbit Kiltirèl Ayisyen vle di kisa pou ou menm? Kisa l reprezante pou ou menm? E pou jenès peyi a? Monchè, Konbit Kiltirèl Ayisyen, se yon non konpoze. An nou pran premye mo a ki se konbit. Konbit, dan le tan, men kisa l te sinifye. Si ou menm ou gen jaden pa w la, nan zòn kote w rete a, chak moun gen yon ti jaden, men nou pa gen lajan pou nou sekle jaden sa, pou nou plante l, pou nou netwaye l, pou nou fè l avanse. M pa twò evre nan milye peyizànri an, men gen de bagay ke m konnen antank Ayisyen. M pa oblije te fèt nan peyizaj la pou m te konnen l. Antank Ayisyen gen de bagay ke m konnen. Konbit, mo sa a pran nesans, e se sa k fè gon dans ki rele konbit tou. Konbit sa a, se sa l tradui. Nan sistèm peyizànri nou an, lontan, nou pa t konn afè fonksyone avèk lajan. Si ou menm ou gen jaden pa w la, ou bezwen sekle l, eben ou rele 10 jèn gason oubyen 10 moun ki gen tè lakay ou, nan zòn nan, 10 moun sa yo vini, epi nou sekle jaden pa w la. M ba w yon jounen, ou menm nan demen, ou remèt mwen jounen pa w la. 10. Aprè demen ou remèt nou, nou met ansanm n al remèt lòt kolaboratè yo jounen pa yo a, jiskaske tout jaden nèt fin sekle, tout jaden nèt fin plante, tout jaden nèt fin netwaye. E yo fè l menm pou rekòlt tou. Se sa l te ye. Se yon tan ki pèdi, l ale, nou pa konn si n ap rejwenn li ankò. Sa se grenn mo konbit la m ap defini avèk ou la a ki fè m pran inisyativ, m vini avèk Konbit Kiltirèl Ayisyen an. E la, lè w wè w pran, lè w wè w derape avèk konbit lan konsa, e pa jounen jodi an la a, si pou m rele yon nèg vin netwaye pou mwen, fò m gen 10,000 goud, 50,000 goud, 15,000 goud, 5,000 goud pou m ba li. Pa t gen sa. Pa t gen sa. Sa se yon tradisyon, se yon nòm e valè ke nou pèdi, nou pa ko konn si n ap jwenn. Mwen menm m deside vini avè l. Sa se konbit la an en mo. Gen plis bagay ke m te ka di toujou. Men m di sa a toujou an en mo sou konbit la. Kiltirèl la. Ban m di nou yon bagay. Ban m di w yon bagay. Youn nan bagay pou konnen, nou menm ki se te yon peyi ki te pi kiltire, ou wè sa m vle di w la? Ebyen jodi an, nou vin tonbe pami youn nan peyi ki pi akiltire. Nou vin fè pati de pèp ki pi enkilt. Pou moun k ap tande ki pa konn sa ki rele enkilt la, enkilt se yon pèp ki pa gen okenn kilti, oubyen ki inyore tout sa l te genyen kòm kilti. Lè sa a w rele moun sa a se yon enkilt. Moun nan pa kiltire. Paske ban m di w bagay, gen de nivo k ap fonksyone nan sosyete a. Ou gen yon moun ki edike, ou gen yon moun ki kiltive. Yon moun ki kiltive, sa ka rive ke li pa edike. Yon moun ki edike, sa ka rive ke li pa kiltive. E sa ka rive tou, ou jwenn yon moun ki non sèlman kiltive, yon moun ki edike alafwa. Si m ap parèt pou nan yon bitasyon la, se pa moun ki gen doktora a, se pa moun ki gen konbyen diplòm nan, se pa moun ki gen konbyen lisans nan ki pral di m evolisyon kilti la. Se granmoun ki gen 90 an, granmoun ki gen 100 tan. Paske li menm li kiltive, li kiltive. Donk li menm li ne sou tè a, li pa al aprann nan konbyen fakilte, konbyen bagay eksetera pou l di m, pou l ban m detay. E detay l ap ban mwen an, ou menm ki fè fakilte, ki gen diplòm, ki gen lisans, ki gen doktora ou pa fouti ban mwen l. Li menm l ap ban m eksperyans veki. E se la m sòti avèk kilti la. Konbit kiltirèl ayisyen. Bon, ayisyen an se jis pou m kapab spesifye sa m ap fè a. se pa sektoryalize nou, men pou m kapab espesifye. Sa vle di, si m di sektoryalize, m rete Ayiti sèlman. Pa bliye ke pwojè a la. Ou gen dwa pa bliye ke nou plen Ayisyen k ap viv alechèl entènasyonal. Sa vle di, depi n pa sektoryalize l, donk nou di Ayisyen kèlkeswa kote w ye, sou planèt tè a depi w se Ayisyen, pwojè sa a, li sipoze motive w. Sa se non pwojè a. M poko ba w non pwojè a. N ap gen pou nou fè anpil rale sou dosye sila. Men si ou menm ou ta vle pote yon apwòch avèk jèn ki pral gade, k ap gade w avèk imaj lan, kisa ou menm ou ta renmen pote pou jèn yo? Kisa ou ta renmen vini avè l de nouvo pou jenès ayisyen an? Monchè, m tante anpil bagay deja. Lè w pa gen lajan, oubyen w pa genyen marenn ak parenn, e gen anpil pwojè w genyen menm si yo se de pwojè dò, yo p ap pase. E se sa k fè m vini avèk sa. Kòm m p ap di dènye, paske nou jenn gason toujou, n ap reflechi. De tanzantan, de jou an jou, gen de nouvèl zide k kapab vini. M vini avèk pwojè sa k rele Konbit Kiltirèl. Se jis pou m ede jèn yo reponn avèk atann yo, atant yo. Mwen menm, m ap, m vini avèk pwojè sa paske m se yon viktim. Mwen se yon viktim, m patisipe nan konkou deja. Mwen vini avèk pwojè sa kote ke m ap rasanble tout jèn talan ki genyen nan chak geto. M pa nan konkou. Paske le pli souvan, moun ki chanpyon nan konkou an, li pa meyè vre. Paske gen moun ki tonbe nan yon konkou, se just paske a la dènyè minit li gon trak. Se just paske a la dènyè minit li pa t gen lajan pou l te abiye fre. Se just paske a la dènyè minit li, m pa konnen, li pa t gentan manje, li pa gen enèji ase pou l te bay tout sa l genyen an tèm de potansyalite l, epi lòt la bon sou li. Gen de moun tou k reyisi nan yon chanpyon, nan yon konkou, oubyen k pèdi nan yon konkou, se just paske li, kòmsi m te ka di w, se yon moun ki pa gen konfò pou l prepare. Paske konfò la konte. Oubyen yon moun ki pa gen popilarite, li pèdi pou sa. Se pa paske l pa fò. Moun ki pèdi an pa souvan moun ki meyè. Moun ki genyen an pa souvan moun ki meyè a. E moun ki pèdi an pa vrèman moun, m te ka di ki pa bon oubyen moun ki pèdi vre. E se sa k fè m vini avèk objektif sa k rele Konbit Kiltirèl Ayisyen. Konbit Kiltirèl Ayisyen, nou menm nou pa mize sou konkou, nou mize sou pwomosyon e valorizasyon dè jèn talan. M ap fè ti anekdòt sa a, paske gen yon atis ki te fè mizik sa ki te di, Kwè m si w vle, kwè m si w vle, gon ti Ali nan peyi a. Kwè m si w vle, kwè m si w vle, gon ti Pele ann Ayiti. Kwè m si w vle, kwè m si w vle, gon ti Gracia Delva nan peyi a. Kwè m si w vle, kwè m si w vle, etc. Donk se jis pou m di w ke, pou m ba w de egzanp, gon pakèt talan k ap gaspiye nan geto a. Gon pakèt talan dò, men yo pa ka avanse paske yo pa gen 5 goud. Si yo gen 5 goud, y ap manje yon ti marinad avè l. Yo p ap ka al envesti l nan mizik, mizik koute, sektè kiltirèl la koute. E ban m di w sa, pou tout moun, tout jèn k ap tande emisyon sa a, depi w gen talan, ou gen 50 pousan chans pou w reyisi nan lavi. Li pa nòmal pou w gen talan epi pou w ap pase mizè menm jan avèk yon moun ki pa gen anyen. Non! Ou gen 50 pousan chans pou w reyisi nan lavi w. E se sa k fè m vini ak pwojè sa. M pa vin fè konkou mwen menm. M vin rekrite talan yo. Kèlkeswa sa w konn fè kòm talan atistik, vini. Epi, lè nou fin odisyone w, kounye a, nou planifye yon spektak. Spektak sa a, se spektak sa k pral vann nou. Paske nou konnen tout moun se meyè, tout moun se chanpyon nan sa n seleksyone a. Spektak sa a, nou pral chache bakòp Ozetazini, n ap chache l Kanada, n ap chache l Ozantiy, n ap chache l nan Karayib la la. Epi nou vann yo. Nou vann dè chanpyon. Nou p ap vann dè konkou moun ki vin bon sou sa, n ap vann dè chanpyon. Epi nou chache pou tout moun. Epi, youn nan objektif ke mwen itilize, se ke.